Keseswa fi oubyen gason, depi yo deside pran yon nouvo koup avèk cheve yo, oubyen yon nouvo look, yo toujou pran direksyon yon bon salon de coiffure. E pou kwafè yo reyalize koup sa yo ke moun yo renmen an, nou kapab wè ke yo toujou itilize zouti sa yo tankou tondez, sizo, jilèt ak anpil lòt ankò. Ebyen nan videyo jodi a, m ap prezante nou kèk kwafè ki chwazi itilize anpil lòt zouti ki vrèman danje ki pat menm fèt pou taye cheve yon moun. Avan tou zanmi m yo, m ap envite nou al vizite nouvo chanèl Luckson Milien an paske YouTube siprime premye chanèl li a. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a, pase al ba l sipò a paske li t ap fè yon gwo travay nan kominote a. Deja, bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo. Si nou renmen sijè a, kite yon like sou videyo a epi abòne ak chanèl la pou n pa rate okenn videyo ke m ap gen pou m poste. Ebyen, enstale w konfòtableman pou w kapab dekouvri kwafè sa yo ansanm avèk mwen. Nimewo 1, Twonsonez elektrik. Yon kwafè ki chwazi itilize yon twonsonez elektrik pou l kapab arive taye cheve kliyan li yo. Tout moun konnen sa yo kapab fè avèk yon twonsonez, tankou koupe yon pye bwa oubyen siye kèk mòso planch. Ebyen, ann gade kòman yon kwafè ap itilize yon twonsonez pou l kapab taye cheve yon kliyan. E gen de lè, kwafè sa konn menm arive itilize yon si nòmal pou l kapab reyalize koup ke kliyan yo mande l la. Men, si se pou konsa, nou mèt konnen ke kwafè sa pa t ap jwenn mwen. Kiyès nan nou ki t ap gen kran pou n ta kite kwafè sa koupe cheve nou avèk twonsonez sa? Nimewo 2, Katana. Jan ke anpil moun konn wè nan fim yo, ki valè dega ke aktè yo konn arive fè avèk yon katana. E gen de lè, pou yo kapab reyalize sèn sa yo konn arive blese reyèlman vre. Ebyen, kwafè sa ki rele Nguyen Hoang Hung deside itilize yon katana pou l kapab koupe cheve kliyan li yo jan ke yo dezire l la. Ebyen, w ap jwenn salon de coiffure sa o Vyetnam. E salon li an rele Le Sorcier des cheveux du Vietnam. Poutèt ke se yon katana li chwazi itilize pou l kapab taye cheve kliyan li yo. Ebyen, kwafè sa fèt nan lane 80, e li di ke se yon bagay li erite de manman l ki se te yon kwafez. E avan ke kwafè sa te arive kòmanse fè lajan avèk pwofesyon li an, li di ke li te konn taye cheve nenpòt moun gratis. E li di ke li te pran 4 ane pou l te kapab vrèman abil avèk katana sa. Kiyès nan nou ki t ap gen kran pou n ta rete bay kwafè sa taye cheve nou? Men, mwen menm, se asire ke li pa t ap jwenn mwen. Nimewo 3, Epe e grif an asye. N ap kontinye avèk kwafè sa a ki chwazi itilize swa yon epe oubyen yon grif an asye pou l kapab taye cheve kliyan li yo. Ebyen, kwafè sa rele Alberto Olmedo. Ebyen, n ap jwenn kwafè sa a Madrid e yo surnome li le coiffeur ninja akoz zouti etonan sa yo epi ki vrèman danje ke li chwazi itilize pou l kapab reyalize koup ke kliyan yo vle a. Kwafè sa li menm, li pa t ap jwenn mwen paske akoz de grif sa yo, mwen wè li twò sanble avèk Wolverine ki se yon aktè mwen konnen ki vrèman pa nan jwèt. Mwen ta renmen konnen kiyès nan nou ki t ap chita kalmeman pou n bay kwafè sa taye cheve nou. Nimewo 4, Rach. N ap kontinye avèk kwafè sa ki chwazi itilize yon rach pou l kapab taye cheve kliyan li yo. Ebyen, kwafè sa rele Danil Istomin e se yon Ris ke li ye. Wi, jan w kapab wè a, kwafè sa vrèman abil avèk rach la ki pèmèt li reyalize koup ke kliyan yo dezire a. E mwen dekonseye nenpòt moun al reyalize pratik sa lakay yo, paske avèk yon sèl kout rach ou kapab koupe yon bon valè nan cheve w. E si pa malè rach la pa ta pran cheve w, nou konn kote li ka ateri. Mwen pa bezwen fin pale. E jan mwen di nou an, mwen dekonseye nenpòt moun al reyalize pratik sa lakay yo avèk anpil lòt ke mwen sot prezante n yo, paske aktivite sa yo vrèman danje. E mwen renmen tout moun ki abòne avèk chanèl sa, mwen pa ta renmen pèdi okenn nan nou. N ap kontinye. Nimewo 5, Le Petit Coiffeur. Timoun sa rele Djanunki, depi lè timoun sa te gen sèlman 4 an, manman l ak papa l te konn renmen mennen l nan salon de coiffure yo a. Aprè ke timoun sa te vin wè kòman paran l yo ap taye cheve kliyan yo, li te deside pou l te vin yon kwafè. Men okenn moun pa t janm deside mete yon sizo avèk yon tondez nan men timoun sa pou l te kapab reyalize pwofesyon ke li renmen an. Men, malgre sa, yo te konn ba l lave cheve kliyan yo epi seche yo. E paran li yo te vin reyalize ke li kapab koupe cheve kliyan yo nòmal, paske pifò tan timoun sa, se nan salon an ke li pase l. E gras avèk yon videyo ki te poste sou entènèt la, timoun sa te arive fè non l, e pou kounya li taye cheve anpil gran selebrite nan mond lan. Nimewo 6, Coiffeur aux 11 ciseaux. Kwafè sa li menm prefere itilize 11 grenn sizo pou l kapab taye cheve kliyan li yo. Ebyen, kwafè sa rele Sadiq Ali. Tan yon kwafè ap itilize yon grenn sizo pou l kapab taye cheve yon kliyan, ebyen barbier sa li menm prefere itilize 11 grenn poutèt pou travay la ka fèt pi rapid. Ebyen, Ali di ke li te kòmanse taye cheve depi lè ke li te gen sèlman 15 an, e li di ke li pase 5 ane ap pratike aktivite sa avan ke li te vin abil avèk tout sizo sa yo. paske yo te vrèman lou nan men l. E li di ke an 2017, li te konn pran 20 minit pou l taye cheve yon kliyan, e kliyan sa te konn peye l sèlman 2 ewo. E pou kounya, li fè travay la pi rapid gras avèk 11 sizo sa yo ke li itilize a. E mwen dekonseye nenpòt moun al pratike aktivite sa yo lakay yo, paske tout zouti ke ou wè kwafè sa yo itilize a vrèman danje. Ebyen, se la videyo a pran fen. Si nou te renmen sijè a, ba videyo a on like kounya oubyen yon jèm epi abòne avèk chanèl la pou n pa rate okenn videyo ke m ap gen pou m poste. E mwen dekonseye nenpòt moun al pratike aktivite sa yo lakay yo, paske tout zouti ke ou wè kwafè sa yo itilize a vrèman danje. E m ap fè nou sonje, pa bliye pase al sipòte Luckson Milien sou nouvo chanèl li a, paske YouTube siprime premye chanèl li a. Mwen kite lyen an nan deskripsyon videyo a. Ebyen zanmi m yo, n ap wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.